Bonjou, bonswa tout fanatik Pawòl Sante 360. Byenvini nan nouvo epizòd sa a kote nou pral wè yon sijè daktyalite ki vrèman enteresan e enpòtan. Rete swiv tout videyo a pou ka jwenn konsèy ak enfòmasyon ke n ap pote pou ou. Pawòl Sante 360, votre rendez-vous éducatif pour une vie en santé. Nou la pou nou edike, fòme, konseye ak fè pwomosyon pou lasante. Paske li pi bon pou fè prevansyon olye w ap chèche gerizon pou yon maladi. Pou ankouraje travay ke n ap fè a, n ap envite w al swiv epi abòne ak chanèl nou an ki se a commercial Parole Santé 360 sou Facebook, YouTube, Instagram ak TikTok. Oswa al vizite sit wèb nou an ki se www.parolesante360.com. N ap tann feedback ou jan anpil nan nou deja kòmanse fè sa. Jodi a nou pral pale de tabak, konsekans li sou sante, yon konparezon ant sigarèt tradisyonèl, sigarèt ke nou tout konnen an, chicha epi sigarèt elektwonik. Tabak, li se yon plant, jan anpil nan nou konn sa. Li gen anpil eleman ki toksik e ki ka gen anpil konsekans sou sante. Eleman sa yo ka bay anpil maladi, tankou kansè, spesyalman kansè nan poumon. Li bay maladi tansyon, maladi kè. Li bay enfeksyon tou, enfeksyon nan poumon ak nan wout kote lè pase pou antre nan kò a. Li agrave maladi opresyon, maladi sik, ilsè, gastrit, epi li dechose dan e li fè yo chanje koulè. Poutan, li se baz ki itilize pou fè anpil pwodui pou moun fimen, tankou sigarèt tradisyonèl, chicha epi sigarèt elektwonik. Nan sa ki gen pou wè ak chicha a, se yon aparèy ki prèske sanble avèk yon pip ki gen yon tiyo ki relye avèk yon boutèy ki gen likid santi bon ladan l ke moun itilize pou fimen. Lafimen chicha a gen ladan l monoksid de kabòn, goudwon, nikotin, kobalt, plon, nikèl, e sibstans sa yo trè toksik pou sante. Yo lakòz anpil maladi, jan nou sot wè l, ki se maladi tabak bay, tankou kansè, enfeksyon, epi agrave lòt maladi. Etid yo montre aklè ke yon fi ki ap respire, yon fanm ansent ki ap respire lafimen chicha kapab fè avòtman. Li kapab fè yon timoun tou ki mal devlope, yon timoun ki fèt anvan lè. Si pandan inèdtan ou respire oswa rale chicha a pandan 50 fwa, se kòmsi w te fimen 40 grenn sigarèt tradisyonèl. Kisa sa vle di? Ni moun k ap rale chicha a pandan inèdtan, ni moun k ap respire lafimen chicha a pandan inèdtan fimen 40 grenn sigarèt tradisyonèl. Fimen chicha ka toujou parèt mwens danjre ke fimen sigarèt tradisyonèl, men konsekans yo sou sante se menm. Sigarèt elektwonik, yo rele li tou vaporèt oubyen vaporizatè pèsonèl, se yon ti aparèy rechajab ki prèske sanble avèk yon plim oubyen sigarèt tradisyonèl ke anpil nan nou konnen an. Diferans li gen ak sigarèt tradisyonèl, lafimen ke li bay la pa genyen monoksid de kabòn ak goudwon. Men, li libere anpil lòt sibstans ki toksik pou sante. Ki konsèy Pawòl Sante 360 pote pou ou sou sijè sa a? Tabak, sou kèlkeswa fòm ke l prezante a, gen anpil konsekans sou sante. Ke w te fimen l nan sigarèt tradisyonèl, ke w te rale l nan chicha oubyen nan sigarèt elektwonik, ke w te chike l tou nan bouch ou, konsekans yo se menm. N ap ankouraje w diminye nan kantite tan ak kantite sigarèt ke w te konn fimen pa jou. Desizyon sa ka toujou pa fasil, men jwenn avèk yon pwofesyonèl oubyen yon moun ke w panse k ka ede w pou pran desizyon an jiskaske w rive kite fimen, sispann fimen. Si toutfwa w poko rive pran desizyon pou w sispann e kite fimen, pa fimen kote ki gen moun, spesyalman timoun piti ak fanm ansent. Paske lè yo respire lafimen ke w lage nan espas kote yo ye a, ou ekspoze yo a tout maladi ke nou sot wè la a, se kòmsi yo t ap fimen tou. Mèsi paske w t ap swiv Pawòl Sante 360. N ap rewè nan yon lòt epizòd semèn pwochèn.